Bonjou e bonswa a tout fanatik nèt k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. E apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi dyab la ki di mèt deblay pa ka leve rich. E egzakteman jodi a nou yon si bèl boul espesyal pou tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Nou tout konn sa l ye deja. Jodi a jedi 29 e 12 mwa 2024 la nou wè mwa chalvye e ane sa se ane gason ok se ane gason e mwa fini nan men nou la demen si Bondye vle se premye lap ye e pa bliye mèt Deblayi gen yon tiray bòlèt son maryaj kap jedi 7 e mas e twazyèm mwa 2024 e le 7 ke mèt Deblayi ap gen yon bagay nan lakou li. Men jodi a egzakteman m vin pale avèk tout fanatik k ap swiv mwen sa ki vle bon gan. E nou konn sa l ye deja pa gen dan k ap gen ladan l. Nou gon si bèl boul jodi a pou tout moun k ap swiv mwen sa ki vle bon gan. M ap lage boul sa petèt n ap jwe bòlèt sa pou nou kapab fè kòb, pou nou kapab vin patisipe avèk moun sa ki vle bon gan. E m di nou, kèlkeswa kote nou ye a, kèlkeswa kote n ap swiv mwen, mwen mande nou pou nou sipòte m, abòne avèk TikTok la, pataje videyo sa e kite yon like sou videyo a, kite yon kòmantè, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, m ap reponn ou. Jodi a, nou gon bèl boul jodi a pa lawòj. Yon bèl boul fanatik mwen yo. Yon sèl boul mwen genyen men, m ap ba nou 2 pou nou kole ansanm avè l. Ok, m ap ba nou 2 pou nou kole ansanm avè l. N ap jwe 37. Men, se 37 ki vrèman boul la, men m ap ba nou 2 pou nou met ansanm avè l nan Florida, New York. N ap jwe l nan Florida, New York. Paske son sipèl boul li ye. Ok. N ap jwe 37, men n ap jwe 38 99 avè l. Men vrèman boul la se 37 li ye. Men vrèman pou 99 pa tonbe pa 37 nan maryaj. E sa k fè m di tout fanatik k ap swiv mwen, e pou nou mete nou alekout, paske nou konn sa l ye deja, se konsa m fè l. M bezwen kòmsi yon moun fè kòb pou patisipe avè l nan tiray le 7 la. Men tiray le 7 la, se 250 dola li ye pou patisipe a. 250 dola patisipe, kèlkeswa kote w ye. Ou Ayiti, ou Sendomeng, ou aletranje, ou Gwadloup, ou an Frans, e ou Chili, Brezil, ou konnen m gen anpil fanatik la k ap swiv mwen, k ap swiv mwen bon. Ok. M di nou 37 son bèl boul li ye, n ap jwe l pou jodi a. E kankou maten an, n ap jwe boul sa, men e m chans l ap soti nan aswè 37 la, l ap soti nan New York, men n ap jwe l nan tout de bòlèt yo. M pa di n al tiye tèt nou, men 37 la son bèl boul li ye. E mwen mande nou pou nou sipòte moun sa ki vle bon gan a sa l ap fè a. Ok, a sa l ap fè a, n ap abòne avèk chanèl YouTube la. Videyo sa pral sou YouTube. Al sipòte moun sa ki vle bon gan sou YouTube. Non chanèl la, se moun sa ki vle bon gan. Depi w ekri moun sa ki vle bon gan, se chanèl pa m nan w ap jwenn li an premye. E lè fini pou plis enfòmasyon, ou ka al dè pwofil TikTok mwen. W ap wè link YouTube la, l ap mennen w dwat sou chanèl la. W ap abòne, w ap gade yon videyo, anplis w ap swiv tout travay ke n ap fè. E mwen di nou, kèlkeswa sa nou ka bezwen, nou kapab kontakte m, moun sa ki vle bon gan. Kankou kisa? Ou pèdi travay ou, eswa ou nan travay, yo pa vle moute pri w, eswa ou gon moun k ap pèsekite w nan travay la, eswa mèt travay la pa vle wè w ankò, ou kapab kontakte mwen. E madanm ou kite w, eswa mari w kite w, ou kapab kontakte moun sa ki vle bon ougan tou. L ap ba w sèvis. E ou malad, ou pran kout poud, ou kapab kontakte moun sa ki vle bon ougan tou. E kèlkeswa maladi ou genyen an, retoufman, nenpòt sa l ye a, kout nanm, eswa ou gon nanm anndan w, Eswa ou gen nonm sou ou, eswa ou gen yon nonm ki rasis sou ou, ou kapab kontakte m, nou kapab fè trètman pou ou. E si yon moun ou ta nan prizon, ou gen yon moun ki nan prizon tou, ou kapab kontakte nou. Eswa ou gen yon dosye ki nan avoka bagay, eswa ou pèdi yon bagay, ou kapab kontakte moun sa ki vle bon gan, paske nou gen mèt Deblay ki kapab ba w sèvis nan sa yo. E sa k fè mwen di tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon gan atravè lemonn, pwoblèm ou, si w ta bezwen yon deblokay, eswa w ta bezwen fè yon lanp delivrans, eswa yon lanp deblokay, elwa sa yon lanp chans, ou ka voye foto, non, anpi tout kòb pou nou achte lwil, pou nou achte medikaman, pou nou limen lanp sa pou nou ka kondi l 7 jou, nou ka kondi l 17 jou, nou ka kondi l 21 jou, nou ka kondi l 31 jou. Ok e nou ka kondi l on mwa 7 jou, on mwa 17 jou, on mwa 21 jou, on mwa 31 jou ki a 2 mwa pou kapab jwenn sa w ap chache a. Paske nou pran tan pou nou travay pou moun. E nou travay apre prèv. Lè n ap travay pou nou bezwen kòb medikaman, men se apre prèv w ap peye. Kèlkeswa w ta bezwen kondisyon, eswa w ta bezwen yon ralba, ou ta bezwen yon chans, ou boutik ou, kèlkeswa sa li ye a ou kapab kontakte moun sa ki vle ougan. Apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi, dyab la. Kèlkeswa pwoblèm nan ou kapab kontakte m. Sou nimewo sa ki se 849 375 35 42. Pou plis enfòmasyon. Mwen mande nou pou nou gade video sa, pataje l e kite yon like sou li. E pataje video sa ba yon zanmi w, yon frè w, eswa yon sè w, oubyen kouzen w, eswa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook. Ok pou plis moun kapab wè video sa. Kouri pataje video sa pou plis moun kapab wè l. Mwen renmen nou tout fanatik nèt kap swiv moun sa ki vle bon gan. Apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la ki di mèt deblayi baka devann se dòmi pòv leve rich. Sansi pa rich ok vin vin patisipe avèk moun sa ki vle bon gan 250 dola ameriken kèlkeswa kote ou ye ou ayiti ok ou sendomeng ok vin patisipe avèk moun sa ki vle bon gan nan pwochèn tiray la nou di ou jodi a la bèl boul se 37 37 men nou kapab jwe 99 38 avèl ok. Men vraman boul la se 37 li ye ok mwen di tout fanatik m ale na wè nan yon lòt pwochèn videyo map tann nou tout kèlkeswa kote w ye map tann nou tout ok m ale na wè nan yon lòt pwochèn videyo tchaw tchaw a la pwochèn tout moun tchaw.